Se yon ti konsèy mwen pote pou chak grenn Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn nan moman an la. M konnen gen anpil nan nou, akoz aktivite nou, akoz de kay nou, nou pa ka kite Sendomeng konsa. Gen anpil Ayisyen k ap di nou, lè yo wè Dominiken ap fè n pase mizè, y ap di poukisa n pa tounen lakay nou. Men yo pa konnen, on kote ou fin abitye avè l, on kote ou fin fè vi w, l ap difisil pou kite l pou tounen ann Ayiti. Paske nou konnen jan peyi a ye. Imajine w, bandi ka kidnape w, ka tiye w nenpòt lè. E pa tout kote ou ka al rete Ayiti. Bon, nan zòn pwovens yo menm ki pa t gen bandi, kounye a gen bandi. Menm si se pa premye eleman ensekirite Ayiti. Gen anpil moun ki panse se banditis lan ki fè anpil moun kite Ayiti. Non, e pa sèlman sa. Akoz Ayiti se yon peyi envivab. Manje se liks, entènèt se liks, kouran, sinema, pa gen anyen an Ayiti vrèman ou ka di w ou ka kòmanse yon vi meyè an Ayiti. E sa fè akoz de Nikaragwa ki ouvè la, nou wè jan Ayisyen ap kite Ayiti, vann tout afè yo, vann tè yo, pou yo al chache yon lavi miyò nan lòt peyi. Bon, nou pa ka kritike moun sa yo ki fè sa. Men, ann rete sou pwen an ki se moun, ki se Ayisyen Repiblik Dominikèn. Mwen menm, ti konsèy m ap ban nou, si n ka sanble, nou repanse bagay yo pou n kite Repiblik Dominikèn, m panse l ap fè nou pi byen, paske moman la pa vrèman favorab pou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, akoz jan y ap maltrete nou, polis, imigrasyon, pa vrèman gon vi pou Ayisyen. Sa Ayisyen te vin chèche isi, se te lapè, se te yon vi meyè. Men pou le moman la, nou pa jwenn youn. Akoz de maltretans, ou ka rete lakay ou la, ou wè polis anvayi sou ou, yo mande w pou sòti, yo arete w, yo remèt ou a migrasyon, yo pran tout bagay lakay ou. Bon, ti konsèy m ka pote ban nou, fòk nou repanse bagay. Tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, pou le moman la, si yo ka repanse bagay yo, pou yo chache yon lòt kote ki pi mye, pou yo al viv. Gen anpil zòn ann Ayiti, m panse, yon Ayisyen ka viv. Menm si pa gen yon bèl vi vre, pa gen yon vi modèn la, men m panse nou ka al repanse bagay yo lakay nou. L ap pi bon, l ap pi favorab pou nou, lè n lakay nou, n ap panse kisa n ka fè pou n amelyore vi nou. Ke an Repiblik Dominikèn, pou le moman la, menm achte ou pa ka al achte nan yon boutik, akoz fò ta gen paspò sou ou. E menm si w gen paspò, depi polis la arete w li menm, li deja konnen w pa gen moun ki pral pale pou ou, li deja konnen pa gen moun ki pral kanpe pou ou, li fè sa w vle avè w, li mete w nan prizon, imajine w ou pa vòlò, ou minote dèyè yon machin polis, ou pral dòmi nan yon prizon pou yo ka remèt ou avèk imigrasyon. Si n ka repanse bagay yo, nou menm ki an Repiblik Dominikèn, m panse l ap favorab pou nou, pou n chache yon mwayen, yon jan pou n kite pa bò isi a. Swa pou n tounen lakay nou, oubyen pou n al yon kote ki pi lwen, yon kote ki ban nou respè, yon kote ki m konnen w ap travay, w ap ka kreye yon fanmi, yon vi miyò. Se te ti konsèy pa m pou nou. Tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, pa neglije abòne, pataje, kòmante, epi jèm. Se yon fason pou ede nou grandi. Mèsi.